Vini m pote pou nou yon resèt ki trè efikas. E yon moun ou fè l ou pa jwenn rezilta, wa ekri sa anba kòmantè a. E ou pa ka pa jwenn rezilta. Ye, pou moun ki pa gentan fin gade l sou TikTok la, w ap ale sou paj e Robert Peyi a, Robert Peyi a, Peyi a, PEYIA. Epi w ap jwenn rès resèt la. E gen moun ki konn pwomèt ou yon bagay, y ap fè w kado tèl bagay. Epi apre sa, lè w gade w wè w pa jwenn bagay la. Lè a rive, ou mache, ou mache, yo pa ba ou l. Ou rele nan telefòn, li ba w pawòl, ou pa ka jwenn sa w bezwen. Ebyen, men sa w ap fè. W ap tcheke 3 plim pentad. M pa di plim poul, m pa di plim pijon, m pa di lòt. M di 3 plim pentad. W ap tcheke 3 plim pentad. W ap tcheke kèlkeswa li te pentad mawon, li te pentad dous, w ap tcheke 3 plim pentad. W ap bezwen 3 grenn jiwòf. M panse tout moun konnen jiwòf. W ap bezwen 3 grenn jiwòf. W ap bezwen yon grenn sèl, yon grenn disèl. Epi kounye a la, pandansetan ou konnen moun nan te gen yon randevou avè w, sof ou pral rele l sou telefòn, oubyen ou pral deplase w al kote l. Men sa w fè. E 3 plim pentad la, w ap pote yo nan pòch dèyè sou bò goch. Apre sa, pou nou pa kritike m, tande byen, pote l sou bò goch, nan pòch dèyè. Kèlkeswa l yon fi, w ap mete yon rad ki gen pòch. Ou ka kase l si tankou yo pa parèt long, ou ka toujou kase l. Epi, 3 grenn jiwòf yo, w ap mete yo nan bò pòch dwat devan. Kèlkeswa w ta pral rankontre avèk yon gason, whatever sa l ye a. Ou konnen moun nan p ap ba w lajan, ou ka toujou fè l. Mete yo nan pòch devan. Sou bò dwat, sa se pou 3 grenn jiwòf la. Grenn sèl la, w ap mete l nan bò pòch devan, sou bò goch. Tande byen sa m ap di a wi. Avan w mete grenn sèl la nan pòch ou, w ap di sèl, non non sale. Mwen pral kote yon zanmi ki te pwomèt mwen yon bagay. Pral kote tèl moun. E se si moun sa pa manje sèl menm pou sa l te di l t ap ban mwen jounen jodi a pou m pa jwenn li. Epi avan w ale, ou mete sèl la nan pòch ou. Avan w ale, epi ou fè 3 pa dèyè, 3 pa devan. Si w pa konn non moun nan, li gen dwa pa pwoblèm. Men si w konn non moun nan, w ap di bon, w ap ale sou non tèl moun. Pral kote entèl entèl. Men fòde lè w prale kot moun nan, pou pa pase chemen kwochi, pou pa di bon pase kay zanmi sa avan, non. Fòk se kot moun nan dirèk ou ale. Espre pou nou pa kritike, di yo te ban nou bagay ki pa t mache. Fòk se kot moun nan dirèk pou ale. Epi kounye a la, depi l wè w, kèlkeswa se manti l ta bay ba ou. Kote kòb la ye a? Bon, si l pa genyen nan men l la pito voye prete pou l ba ou l. Ok? Jan nou tande m di nou an, fè l konsa. Epi vin pot rezilta ban mwen. Mèsi.